Guys, m ap pwofite prezante nou premye website nou pral bati a. Premye website nou pral bati a, se pou yon konpayi fiksyon ki rele Discover. E se yon konpayi de vwayaj, ok, anfèt, konpayi touristik. Kote ke nou pretann ke yon konpayi ke nou genyen ki rele Discover, oubyen yo ban nou yon kontra pou nou bati yon sit web pou yon konpayi ki rele Discover. So, ansanm nou pral eksplore kijan design lan fèt, ki animasyon ki gen ladan. Pou yon konpayi de touris, ok, ki mennen moun al fè touris, ok. Donk, li gen yon landing page la, ki trè nice. Nou gen animasyon nan bouton, nou gen logo a ki la, ok, epi nou gen yon menu la ki toujou kole yon sèl kote, yon sticky menu. Epi lè w tape sou li tou, li ouvri sa, ok, se yon hamburger menu, men lè w tape sou li, li ouvri an X, ok, avèk bèl ti animasyon, ok. Epi nou gen sa yo tou nan bouton yo la, ok, nan chak link. E lè w tape sou li, li chak voye w yon kote nan website la, ok. N ap fè yon Excel la, aprè lè n tape la, li voye n dirèkteman nan pati anba la, ok. Donk, lè w rive la li menm, ou gen bouton sa ki trè similè, tout bagay byen marye, ok. Ou gen ti galeri sa la, ki fèt avèk CSS sèlman, nou pa itilize okenn JavaScript anyen, sof CSS, ok. N ap desann la pi ba. A note ke lè w di CSS, sa se menm bagay, sof ke sa fèt yon ti bagay anplis, ok. Ok, n ap gade jan lè n pase souri a sou kat sa, jan yo hover, jan yo bouje, tout jan de animasyon sa yo se avèk CSS nou fè yo, ok. Nou gen bèl ikon sa yo tou ke n itilize Font Awesome pou n fè l. Epi nou gen kat sa la ki vrèman enteresan, se youn nan pati favori m nan website la. Ok, nou wè li kat sa jan yo flip la. Lè w pase souri a sou kat la, li tou vire sans epi ou jwenn lòt enfòmasyon toujou. Ok, sou pri chak package. Ok, w ap gade jan imaj sa yo byen blend la, nou fè sa avèk CSS sèlman. Jan nou blend imaj yo, se pa ni Photoshop ni anyen. CSS sèlman ki pèmèt ke nou blend imaj yo, nou travay imaj yo. Ou kapab fè sa avèk CSS. W ap remake ke chak fwa nou pase souri a sou chak kat yo, chak kat yo gen yon koulè pa dèyè, ok? Jaune, vert, bleu. E yo gen yon bèl koulè gradyan, ok? E w ap swiv tou meni an toujou rete la, nenpòt kote ke nou rive, ok? Nou wè li? Ou kapab wè la, ok? So, se konsa. E answit, lè n rive la tou, nou gen bouton sa a, ok? Epi vwala, epi lè n pase souri a sou chak kat, nou wè ke gen yon hover effect ki fè ke pou wè, w ap wè ke imaj yon ti jan zoom out, ok? Pou li kòmsi bon sòt de similasyon, ok? Ki trè bèl lè w pase sou kat la, seksyon pou kliyan kote y ap temwanye, eksetera. Epi nou toujou gen bouton yo la, epi nou gen fòm sa la ki trè nice tou, ok? Epi gen validasyon tou, si n ap tape yon email la, epi nou pa mete fòma email la, li jaune. Men kan nou kòmanse met fòma email la, li vin vè. Donk gen ti validasyon tou. Ok? Answit, lè w rive lè nan footer a, ou gen ansanm de sa yo, ou gen lyen rezo sosyo ki gen bèl animasyon ladan yo tou. Ok? E yon lòt bagay ki enteresan ankò, se ke website la, li responsive. Ok, si n ap gade l lè n desann la, nou wè ke tout bagay byen ranje. Pa vre? Trè, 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 trè nòmal. So, ann gade kounye a kòman ke l parèt sou yon smartphone. Oh, n ap gade la tou, gon bèl videyo tou ki dèyè sa la, si n ap gade. Videyo a toujou ap play, ok? Ok? So, ann gade kòman l parèt sou telefòn. Lè m tape la, sa se konsa li parèt sou yon iPhone. Ok, trè nice. Trè nòmal, trè responsive, tout bagay byen chita. Ok, nou wè li? Nou pral gade sou yon Galaxy tou. Ok, trè, trè, trè nòmal. So, nan pwojè sa la, menm lè se yon pwojè senp li ye, pa rapò avèk lòt pwojè nou pral fè, men an menm tan tou, e se yon pwojè avè l sèlman nan gwo pakèt eksplwa nou ka fè. Avèk sèlman pwojè sa, w ap kòmanse ka jwenn ti kontra. Pa egzanp, yon sit de prezantasyon, eksetera. Ou ka itilize menm prensip de baz sa ou bati nenpòt lòt sit wèb. Dakò, jan w sot wè l la la, se konsa, e se premye pwojè a, e sa vle di ke m kapab di se pwojè k ap mwens konplike a, sa vle di lòt yo w ap wè se pwojè k ap gen plis bagay toujou, pi bèl animasyon, k ap pi dinamik toujou, paske sa li menm se yon website nou fè sèlman avèk HTML, CSS, epi yon CSS pre-compiler ki se Sass. Donk, pa ezite. So, si se nan gwoup la w jwenn link videyo sa, pa lapenn pou tape nan lyen an. Men si se sou YouTube ou jwenn videyo a, ale nan deskripsyon videyo a kounya la, tape nan link ou jwenn nan, l ap voye egzakteman nan gwoup WhatsApp la pou kapab enskri. W ap sèlman bezwen yon kont Gmail avèk frè a, ok? Epi, nou konn frè a deja, se sèlman 3000 goud, ok? Epi w ap kapab enskri. Yon kont Gmail epi frè a se sèlman 3000 goud, epi w ap gen aksè. Ciao.